te gentan pale. M ap rakonte w epi w gen lòt ou menm w ap rakonte. San nou kounya m santi m gon vi prive. M pa bezwen zanmi. Eh eh, ou menm w ap rakonte. San nou kounya m santi m gon vi prive. M pa bezwen zanmi. Eh eh, pito m viv san zanmi. Eh eh, olye m nan fè zanmi ki pral taye zèb anba pye m. Sa m di w sekrè poutan pawòl la te gentan pale. M ap rakonte w epi w gen lòt ou menm w ap rakonte. San nou kounya m santi m gon vi prive. M pa bezwen zanmi. Eh eh, pito m viv san zanmi. Olye m nan fè zanmi ki pral taye zèb anba pye m. Sa m di w sekrè poutan pawòl la te gentan pale. M ap rakonte w epi w gen lòt ou menm w ap rakonte. San nou kounya m santi m gon vi prive. M pa bezwen zanmi. Ah, e pa l pa fèmen. Ki mirak ki pa fè towo sa pa fèmen pòt la? Oh, oh! Mwen men jan nou sot fè la, sa pou nou rete, nou pa kap toufe, oh. Mwen men jan nou sot fè la, medam. Mwen di nou, mwen te di nou t ap gen. Pwochèn fwa, fòde nou mennen plis moun, paske n ap gen plis blòdè la, konprann? Serye? Menm ti blag sa, ou tounen moun e van yo tèlman gouye. Damn! Avan yo te di m pa t fè l byen. Yo pral kite tout pòt yo ouvè. Vwala. M ka al nan baz, se baz sa ki fè chak jou m ap pale l pou l pran Jezi a, li pa janm tande a. Se baz sa. Antouka m prale di yo. M mete sa la. Mouchon li ou te jan mare, ou kòmanse relax wi la. Fatige la. Yeah, sa. Oh oh! Li gentan midi wi, m t ap bliye pou m pa fè priyè midi m. Oh Senyè. Oh damn man, gade bagay yo vin avè anreta mesye. Sa vle di kay la te sipoze gentan fini? Alèz cheri. Se pou sa mwen menm ou wil. Kay la pran twò, kay la vini twò ta. Mwen nou konnen tout bagay pou chak ane gen yon bagay diferan. Yeah, se sa. Medam nou gon jan nou fè sou mwen, so m pa ba nou manti non, tout moun leve. Jezi, m leve Max nan men w pou kondwi l nan dwa chemen an. Konn sa k pase la, papa? Sa ye cheri, mwen di l wi. M santi m anvi ba w yon dènye vibe. E vre bebe. Make l nan istwa pou pa janm bliye sa. Ou konnen ou se number one nan bebe. Bye bye. Pou l swiv, pou l swiv ou, pou l kite afè baz sa k ap dejwe l ki fè l pa ka, ki fè l pa ka pran chemen w lan. Sa pa janm fatige li. M al lage kò m sou kabann nan. M santi m do m ap fè m mal. Oh Jezi! Oh! Oh Max, sa k gen nan kay la la a? Sa w wè a se pa sa cheri. Ou gen 2 opsyon. Kòman sa mwen e pa sa nan kay m ap priye a? Sa epi w ap vin chante la. Nan kay m ap priye a non. Oh Jezi papa. Max ap touye m, Max ap touye m. Vini, yon bon bagay yo, Max vini. Kisa m ekri, kisa m ekri la, se priye m ap priye la. Priye m ap priye. Se swa ou enkli nan kay la osinon ou kite kay la pou mwen. Oh Max. Jan w tande la, ou gen 2 opsyon. Kote chòt men nan medam? Ah non, mwen menm ki pase mizè avè w la wi Max. Ou gen 2 opsyon. Se swa ou vini pou m fè bay salte sa w ap fè a pou m antre nan kay avè w. Ki bay salte a cheri? Tout jounen ou gen bib nan men w. Jezi, Jezi. Si Jezi te la, Jezi ta gentan vini. Ou gen 2 opsyon. Ou gen 2 opsyon. Fè l moute kabann nan, kisa l ap fè ki mal la? Mande l si l vle. soti, non w ap soti. E te krèy li krèy la, e pa anyen cheri. Cheri, se bon bagay la. Ou wè lòt semèn nan m ap gen lòt blòdè la. Lòt blòdè la. M ap gen lòt blòdè la. Nan kay m ap priye a Max. Monte kabann nan. Non Max, non. Paske w pa vle. Non Max, non Max, ou pa ka lage m nan lari a konsa. Petèt men ka mwen, non Max, non Max. Ou pa vle nan kay la, ou pa vle, ou mèt ale. Non Max, non. Mèt ale, mèt ale. Non Max, ou konnen m pa gen moun. Bon, lage m nan lari a, kisa m pral fè? Kay sa pou ou ye, se nan kay mwen ye? M pa gen moun, non, non, lage m konsa, m pa gen moun. Ok, poukisa w pa vle rantre nan kay la? Max, Max, tande, tande, tande. Ou pran telefòn nan tou, bon, lage m nan lari a, kisa m pral fè? Kisa m pral fè? Max, m pral avè w. M pral avè w, cheri. Mwen pral avè w. Sa w pral di m, sa w pral di m la, m konprann. Ou pa mete m deyò konsa, non, lè m pa la, se sa w ap regle. Ok, poukisa ou renmen kay la konsa, ou pa vle rantre nan kay la? Se sa w ap regle, Max. Ou renmen kay la? M ka pa mennen w konsa. Max, pa la, non, Max, m pa gen kote pou m ale. Mwen. M konprann, m konprann. M pa gen kote pou m ale. Ap pran levanjil. Ap pran levanjil. Ou pa achte levanjil. Ou pran levanjil la. E sa w t ap chèche ou jwenn li. Ou dwe rete nan kay w ap fè. Oh Max, m pa ka fè sa. Mwen kote pou m ale, mezanmi, Jezi papa. Kisa m pral fè? Kisa m pral fè? Men Max lage m nan peyi a, mezanmi, m pa gen manman, m pa gen papa nan peyi a. Oh Jezi. Nou anfòm medam? Sa ti sè levanjil la di la? Wi pa vle rantre nan kay la. Mete l deyò. Sa l gen la menm? Pa Kounye a m pral wè si deyò a avèk krèy la sa t ap pi bon pou li. Paske m kwè ke la e pa konsa. Ebyen se twò byen, li te twò byen la. E twò byen, li te twò byen. M santi m ap gon bon bagay la, manzè vin gate san m. Sa gen ou pa konn fè jalouzi. M fache men dam sa toujou ap entewonp moun nan afè. Cheri sa pap fèt ankò paske l pa nan kay la ankò li pap fèt ankò. Ok la si yo te pa tounen la ankò. Li met madan Jezi deyò. Anben ok. Anben medam nou prale sa nap fè. Nou prale cheri. Cheri m santi m kontan wi pou ti aranjman ou vin fè pou mwen jodi a. Bon cheri ou konnen se mwen ki pou fè l pou ou. Sa fè lontan m t ap atann de sa tou sa, bon ou te toujou di m ke ou pa tèlman gen tan, ou pa ka konnen m gen aktivite m ap fè, e sa k fè m prèske pa gen tan. Men ou konnen fò yon jou kanmenm fò m te ka vin fè l pou ou kanmenm, paske ou pa gen lòt moun k ap fè l pou ou. Ah, ok. Alò sa menm kòman w ap bouje avèk travay la? Ah cheri ou konnen fatig nan travay la, ou konnen depi w ap travay fò w fatige. Yeah, m konprann sa cheri, m konnen fòk ou travay men ou konnen ou pa sipoze twò fatige w cheri. Yeah, m konnen sa men ou konnen ou pa ka pa travay, chita pa bay. Oh Jezi, gade yon mizè. Depi maten m ap mache pye m fè m mal. M fon chita atè a. Pa yon ti mèt kay sa vin fè m leve. Mèsi wi Max. Bon lavi m pap rete konsa. Fò m jwenn yon bagay pou m fè kanmenm. Bondye pap kite m soufri nan lari a konsa. Rèd m pa gen moun. M pa gen moun isit. Oh Jezi. Yeah men ou konnen fòk ou pa bay tout enèji w a travay la paske ou konnen mari w bezwen w. Yeah m konnen sa. An palan de sa cheri di m non kòman bagay pati a ye pou mwen. Bon, e manman m te di m l ap rele m paske li t ap ret tann dènye repons moun yo e pou semèn nan. Bon, m sanse yo di w semèn nan prèske fini. Yeah, M ap ret tann pou m wè vè pita oubyen demen pou m wè kisa l ap di m. Pawòl Bondye di moun ki bese tèt li, bon, l ap leve l, moun ki leve tèt li, l ap bese l. Mwen menm, Senyè, m bese tèt mwen devan w. Di yon mo pou mwen. Tèlman gen yon grangou la. Si m te jwenn yon moun k ap pase la, m ta mande l 10 goud m achte yon bonbon. Ey, jènjan, vin pale w. Sa k genyen, madam? Kòman m ka ede w? Silvouplè, ou ka fè m kado 10 goud, silvouplè? M pa gen kòb non sou mwen la. Ok, mèsi wi. Dakò. Eskize mwen si m deranje w. Pa gen pwoblèm. Gade lavi, m konn Bondye p ap kite pitit li pase. Gade mwen si m wè yon lòt moun ap pase pou m mande. Ya cheri, m t ap byen kontan wi pou manman w te voye chache w paske kalte mesye sa yo nan gwoup avè w a, m pa renmen l ditou ditou. Mesye sa yo tout jounen ap pale w de krèy, ap di w yon pakèt koze ki ka kraze relasyon mwen menm avè w la, m pa kontan ditou. Si manman w voye chache w, m ap byen kontan. M ta byen renmen w soti anba vant mesye sa yo paske toutotan w isi a la, ou p ap janm soti anba vant yo, l ap difisil pou w soti anba vant yo. Cheri, m konprann sa w di m nan, men fòk ou konnen ke pati a pa tèlman nan tèt mwen. Pati a pa tèlman enterese m. Bon, kòm li vini, m ap oblije fè l. Men se pa pou baz ou sèlman w ap di m pati tou sa, men ou konnen lanmou m gen pou ou a, m pa ka viv lwen de ou tèlman. Paske ou konnen a chak segonn m ap pral anvi wè w, anvi touche w, anvi pale avè w, anvi manyen w. Ou konnen lanmou sa, lanmou nou pral manke anpil, cheri. Wi, m konprann sa, men mesye sa yo m pa renmen yo, sitou pou nèg ki gen cheve a. M pa vle wè l menm menm non. Li pa janm pa pale grimas. Sanble e li menm k ap fè tèt lòt ti patnè a tou, ni tèt ou. Mesye sa m pa renmen fason l ditou ditou. Ou oblije ale paske m pa renmen gwoup sa w antre ladan, mwen m pa renmen l menm. Ou pa konnen nan gwoup sa w ye a yo ka pran tèt ou fè w al nan jan de bagay yo t ap pale a. Galon kaka. Voye w voye w, chita la manje manje jèn gason kounye la yo fè w fou menn. Poukisa w oblije di tout bagay? Se pwoblèm wi m genyen ki fè m ka mande jounen jodi a. Eben m pa genyen madanm. Ok. Oh Jezi. Sa fè 2 moun m mande la Senyè. M konnen w pap kite m fè jounen m konsa. Fè yon moun ap pase la non pou yo ede m. Pou yo lage yon bagay nan men m ma chèche yon bagay pou m manje. Ya cheri, m konprann tout sa w di. Men se sa k fè de jou an jou m ap bat, m ap try pou m konprann. Kiyès sa k ap rele la? Manman m cheri. Alo manmi cheri, kòman w ye? Pitit gason m, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Mwen trè byen wi. Ah, jodi a prèske m pa soti menm pou m ap ret tann apèl ou. Kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm? Oh, pitit gason m, tout bagay anfòm, tout bagay tonbe. Ah, tout bagay tonbe manmi? Wi, m jwenn papye yo, m jwenn tout bagay. M pral regle tout bagay. Woy, mwen jwenn papye a, mwen jwenn papye a. Kilè yo voye pou la manmi? Oh, depi avan yè m jwenn yo. M t ap rele w wi, se paske m pa t gen tan. Ah, manmi, papye a tonbe kounye a. Kounye a, se ou menm m ap tann. Ou wè sa w ap fè pou mwen la, manmi, pou m ale. Paske m vle ale. Ebyen, nan semèn nan la, pitit mwen, m gen yon kòb pou m touche. Depi m touche l, m ap fè w rantre rapid, rapid vin jwenn mwen. Ah, ben ok, manmi. M ap ret tann ou wi, manmi. Dakò. Dakò, m kontan anpil wi, manmi. Pòte w byen, manmi. Mwen menm tou, pitit gason m, m tèlman anvi wè w. Dakò. Ketsa voye salye w wi. Oh, salye l pou mwen, tanpri. Ok, dakò. Wi manmi, m kontan anpil wi manmi. Ebyen pitit gason m se pou sa m te rele w. M fatige m pral fon ti dòmi, m ap rele w pita, ok? Anben ok, dakò. Pòte w byen wi manmi. Dakò, pòte w byen. Dakò. Ou menm tou. Ok. Wouyy! Cheri. M byen kontan wi. Ah! Apèn nou sot ap pale de sa la wi. Frè an Kris. Wi, se ki pwoblèm ou genyen? Kòman m ka ede w? Deyò yo mete m, m pa gen kote pou m ale. Depi maten m poko manje anyen non. E m pa gen moun, m pa gen moun isit. M pou kò m nan peyi a. Bon, m tande sa w di an vre wi, men m pap ka fè gran choz pou ou non. Se vrèman malere. Bon, sèlman. Si w ede m, Bondye ap beni w wi. Sèlman. M ap priye pou ou wi. Ke tout sa k ap vin nan lavi w, ke yo pozitif. Cheri m kontan nou yon bò nou lòt bò m pa kontan. Ni mwen menm tou. M kontan bò men m pral tris apre sa. Yeah pou mwen m ka prale tou sa. Epi pou m ap kite w dèyè cheri. M santi sa ap fè m mal. Men oblije ou pa ka rete cheri. Paske ou konnen moun pa konn jwenn chans de fwa. Se yon sèl fwa pou n jwenn chans. M konprann sa cheri. Men e si manman m voye kòb la epi m ka pran yon semèn avè w toujou cheri pou n byen pase l. Cheri men m t ap byen kontan vrèman vre pou fè semèn nan avè m vrèman vre wi. Men yon sèl bagay se poutèt sèl mesye sa yo ke m pa vle w rete anba vant yo se sèl pou sa m vle w ale. Paske ou wè yo lè w pa konnen ki jan de moun yo ye yo toujou ap pale vye koze m pa renmen l. Ou oblije ale m ap mare kè. Cheri m di w sa deja. Paske m pa vle w nan kòl mesye sa yo, m vle w ale pou sot anba vant yo. M di w sa deja. E semèn nan se ou menm m apral bay li cheri. Konn sa m di w la? M apral byen ba w semèn nan. M apral, n apral boule semèn nan pou tout lè m pa la yo cheri. Sèlman m gen yon konnen la, sèlman m ap ba ou 200 goud ladan, men m p ap ka fè, m p ap ka fè, sèlman 200 goud m ka ba ou la, m p ap ka fè, m p ap ka fè gran choz non. Pran sa wa, pran sa wa, wa degaje w. Ok, non, pa gen pwoblèm. Sa va, pa gen pwoblèm, dakò. Pa gen pwoblèm. Oh, Jezi. M konnen w p ap kite m soufri. Pitit ou va soufri lè l anba zèl ou. Oh, Jezi, mèsi wi, papa. Al chèche bagay pou mwen. Mwen m ap byen kontan men sa p ap enpeche w lè zanmi w yo rele w ou pa pral kote yo, ou pral kite m w al jwenn zanmi w yo. Non cheri, m di w semèn nan se pou ou l ap ye cheri. Vrèman vre m ka pase kote nèg yo paske w konnen nèg yo se frè m, m konsidere yo tankou se frè m cheri. Ou konsidere yo tankou se frè w men ou pa konn kè yo. Ou kapab di ou konsidere yo tankou frè w epi yo menm demen si Dye vle y ap trèt ou. Men se sou katye a nou leve ansanm cheri. Se depi lè nou timoun nou grandi ansanm. Ou konn sa m di w la. Sa pa ka enpeche yo fè w mechanste. Bon, kòm cheri an pa mete panse negatif la cheri. Ou konn sa m di w la. An pa pale de sa k pral vini tou sa, an pale antre nou menm ki la cheri. Ah, m santi kè m kontan. Fòk ou ogmante lajwa cheri. Yeah, m konn sa. Ann antre non cheri. Mesye, e pa tann dat non nèg sa di m l ap ekri m pou m vin kote l, li pa janm ekri m. Li konn sa l ap tann. M te wè yon lòt moun pase rele m la, m al fè bwòs la. Pase mwen machandiz mwen pa janm rete. Li k ap pèdi. M pa kwè moun sa ta vin deranje m la non jan m alèz la. Kiyès sa? Oh. Se Aïcha. Antre non. Fèmen pòt la mwen. Kòman w ye la? M anfòm wi, e ou menm? Ah, move nouvèl, bouch pa gou. Kòman move nouvèl la? Ou wè, si se afè rèv ou vin esplike m la. Paske lòt jou, ou vin la, ou esplike m yon rèv. Jan m te prepare m pou m te sòti an, ou vin fè m ratresi. M pa al fè lajan jou sa. Ou wè si se yon lòt rèv ou vin rakonte m la ankò? M pa bezwen di w, ou mèt tou ret avèk rèv ou a oubyen re al dòmi.